Tout deja konnen se frè w, se zanmi w, se Evangelist Wolf nan yon vèsè ki ka chanje lavi w. Kote ke nou gen sè nou ki se Sè Eniz. Sè Eniz, m ta renmen poze w yon kesyon. Èske ou gen yon vèsè biblik ki te chanje lavi w oubyen k ap chanje lavi w kounye a la? Evidaman, m kapab di ke le Psaume 103, versets 1 et 2, Mon âme bénit l'Éternel, que tout ce qui est en moi bénisse son saint nom. Mon âme bénit l'Éternel et n'oublie aucun de ses bienfaits. M kapab di vèsè sa yo se esans menm nan vi espirityèl mwen, nan mach mwen avèk Bondye, paske anpil fwa li raple m ke les vrais adorateurs adorent Dieu en esprit et en vérité. Donk se la rezon pou lakèl m fè de vèsè sa yo bousòl lavi m pou mennen m rive kote m vle rive avèk Bondye. E anpil fwa m ta vle down, li ede m rekanpe ankò, kenbe e pran fòs mwen nan Bondye e fè m sonje idantite m nan Bondye, ke m se pitit Bondye. Mèsi. Waw waw. Si w ta gen yon konsèy ou ta ba yon moun ki pa t gen yon vèsè pou l ta medite, kisa w ta renmen di l? Bon, m ta renmen di l chèche yon vèsè menm jan avè m ki ka ede w kenbe. Lè van lavi a vle souke w, w ap konnen ou gon woche dèyè syèk pou kore w. Se vre ke vèsè a anpil fwa se nan Bib lan, men se pratik ou jan w pral pratike l avèk la bòn mach avèk Kris ki pral ede w kenbe lè move van yo ap souke ou pa pote w ale. Ou mèt chèche yon vèsè, fè l vèsè lavi w, fè l bousòl lavi w, fè l zanmi w, e m si e sèten ke w ap jwenn de bagay ke w pa t menm panse ki ka ede w chanje vi w ajamè. Amen, amen. Let's put our hands together. Ann bat bravo pou sè nou. Paske se egzakteman sa le Senyè mande nou. Pou nou medite sou la pawòl le jou e nwi. Non sèlman pou medite sou li, men fòk ou fè l yon standa, fè l fè yon bagay ke pou ou depann de li pou viv. Nou se yon worship leader, se yon moun ki adore, li adore nan legliz la la, li toujou ap adore byen pou nou. Nou di Bondye mèsi pou lavi li. Yon lòt fwa ankò, se te frè w Evangelist Worth, yon lòt vèsè ki ka chanje lavi w. Till next time.